Gen yon bagay ki miks, jan m t ap di l la, premyèman m kontan m rantre nan peyi m, m kontan ke m ann Ayiti, pa gen kote m alèz plis ke lè m ann Ayiti. M wè moun mwen yo, zanmi m yo, men kanmenm avèk tristès tou, lè w wè kijan peyi a rive, lè w wè kote peyi a tonbe, sa fè mal pou wè kijan pèp ou oblije ap viv. Anpil kote timoun pa ka al lekòl, inivèsite fèmen, chak jou sou rèd sosyal la w ap wè polisye nèg yo tiye, nèg yo parèt ak figi yo alèz, polisye atè, polisye ap tonbe, popilasyon ap tonbe, moun nòmal kidnape, tout moun pè nan yon peyi. M te twouve sa etranj, m rantre, m gen prèske 4 machin zanmi m byen ame k vin chèche m, e avèk moun polisye patnè mwen, militè zanmi m, yo vin chèche m. Malgre tou, m wè presyon nan figi yo. Donk, m mande e moun ki pa gen sekirite yo kòman y ap vire nan peyi a. E an menm tan mwen yon ti jan desi. Paske m pa kwè ke yon pèp te kab aksepte pou l rive nan sitiyasyon sa a. M pa ka konprann kòman Ayisyen ki gen yon istwa osi rich, kòman Ayisyen fè aksepte viv nan kondisyon sa yo. Se pa ke nèg yo ap fè dezòd, se pa ke nèg yo ap bloke zòn, se pa ke nèg yo ap kraze. Se silans, se pasivite, se lachte moun yo ki revòltan. On pèp pa sipoze viv nan kondisyon sa a. Premye devwa on Leta, se bay pèp ou sekirite. Menm avan w bay pèp la manje, wi, premye devwa Leta, se bay pèp la manje. Ou gen on Leta k kwaze bra l, on Leta ki pran pòz li enpwisan, on Leta ki kite pèp li ap tonbe konsa chak jou, anyen pa di. E pèp la pa di anyen. Li revòltan pou mwen ke kounye a ke kominote entènasyonal la, se li k ap pran pòz, ap fè lanavèt isit, kòmkwa li gen yon solisyon. M vle pou tout moun konnen ke kominote entènasyonal la pa gen okenn solisyon. Yo gen on syèk depi yo kenbe peyi a an otaj. On syèk depi y ap dirije Ayiti, plis k on syèk, depi 1915. Y ap dirije Ayiti, y ap pran tout desizyon pou peyi a. Se yo k nonmen chèf polis. Se yo k nonmen yo vle kiyès ki pou minis nan peyi a. Se yo k deside kòman peyi a mache. Se yo k di ki zam pou lapolis genyen. Se yo k di kisa lame Dayiti ka fè pou nou. Se yo k di tout bagay. Kounye a pou yo pran pòz ke se Ayisyen ki echwe. Echèk nou an, li an grann pati echèk kominote entènasyonal la. M ta swete ke Ayisyen konprann. E m ta renmen di Ayisyen ke pwoblèm nan grav, men l ka rezoud. Pwoblèm nan grav. Men nou gen yon jan, mwen panse ke si Ayisyen vle, si gen volonte vre, ke pwoblèm sa ka fini nan mwens ke 90 jou. Pa rete okenn moun k ap vin di nou wi, Ayiti, Somali, Ayiti, enposib. Pwoblèm nan grav, men l gen solisyon. Fòk nou bay bagay la byen. Ki orijin pwoblèm nan? Fòk nou jwenn li. Apati ke lè nou jwenn orijin nan, n ap kab rezoud li. Se pou koripsyon fini nan peyi a. Se pou chak fwa yon nèg pran pouvwa, ou se yon ti direktè jeneral, se ou vin tounen fòk ou se yon milyonè, se yon gwo vòlè, yon gwo chat ou ye. Fòk li fini. Fòk gen egzanp ki pou trase nan peyi a. Pou tout moun konnen ke Ayisyen pran desten yo an men, Ayisyen di dezòd sa yo p ap fèt ankò. Fòk gon solisyon ki pou soti, men solisyon an sipoze yon solisyon ayisyèn. Se Ayisyen, se sektè ayisyen, se moun, se lidè ke pèp la fè konfyans, moun ki kab pale, moun k ap defann enterè peyi a, se yo k pou di, mesye, men ki solisyon, men ki wout, men ki sa k ap fèt. Se sa k fè, pandan m rantre a la, m gen pou m al wè anpil zanmi, m gen m al nan Nò, m gen m al Wanament, m gen m al nan tout kote anba pou m pale ak kèk zanmi, kèk Ayisyen, anpil moun m wè k t ap batay, m toujou ap swiv bagay yo, pou nou pale, pou nou tout konsète, pou nou di ki sa k ap fèt. Nou pa kab kontinye kite. Gade yon fèt k ap fèt la, kòman moun yo pral fete? M ta renmen wè pèp mwen ap viv avèk dignite. M ta renmen wè Ayisyen ap viv tankou moun. M ta renmen wè lè nou nenpòt kote n ale nou kab kanpe tèt nou byen dwat pou n di wi n se Ayisyen. E kisa? Anpil moun pran frap, m pran anpil frap. Mwen, mwen prè pou m padone. M prè pou m bliye tout bagay pou Ayiti. M pa gen ènmi, jan m toujou di l la. M pa ènmi okenn moun. Sèl ènmi m se moun ki dèyè kraze peyi m. Donk se sa k fè mwen m ta lanse yon apèl bay tout Ayisyen pou nou met tèt nou ansanm, tout sektè, ke w gen kòb, ke w pa gen kòb, ke w milat, ke w nwa. Paske an fen kont, se tout moun ki te met tèt yo ansanm ki pou te ban n Ayiti. Donk se tout moun ki pou met tèt yo ansanm ankò pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Li kab fèt. M pa di l fasil non, men l kab fèt. Mwen konte anpil sou polis nasyonal la. M konnen anpil moun ap voye monte, anpil moun ap pale, polis kowonpi. Nan tout peyi gen koripsyon nan lapolis. Nan tout polis omond gen koripsyon, gen moun k ap fè sa k pou pa fèt. Men se pa paske 2 pousan, 3 pousan ap fè sa ki pa bon pou nou bliye tout sakrifis lòt yo ap fè chak jou nan lari a. Polis nasyonal la m konte sou li. E li pre pou l batay pou pèp li. Li pre pou l fè travay li. Dayè mouvman Bwa Kale premye fwa nou te wè kòman bagay la te kòmanse ye. Pèp li ak polis yo, nou wè kòman tout bagay te kòmanse desann. Men pa t gen volonte politik. Donk se sa k fè fòk nou jwenn, fòk nou mete tèt nou nan yon sitiyasyon kote nou gen moun ki anlè yo, moun k ap pran desizyon politik yo, pou se moun k ap travay pou pèp la. Pou se moun ki kwè nan avni peyi a. Se pa moun ki, se anvan blan, si blan an pa pale yo p ap fè anyen. Si blan an pa di sa pou yo fè yo p ap fè anyen. Blan an pa gen solisyon pou nou, se nou ki gen solisyon an. Nou pa ènmi blan an. Nou pa ènmi kominote entènasyonal la. Men semèn sa a nou t ap mande yo, fè yon sispann, bay peyi a yon chans. Kite nou pran desten nou an men nou menm kòm pèp. Nou kab pran l. Gen moun ki prepare pou sa. Gen moun ki kab fè l. M konte sou lame Dayiti m. Lame Dayiti a m konnen l la. Se li k fonde peyi a. Li la anvan peyi a. Mwen konte sou sòlda m yo. Blan pa kab di lame pa kab fè operasyon pandan ke pèp mwen ap mouri chak jou. Chak jou moun ap mouri, moun ap kouri nan Matisan, moun ap kouri nan Kafou Fèy, pèp la y ap kraze kay moun, moun fè tout vi yo fin konstwi tout sa yo genyen, yon ekip moun pran yo nan men yo. Kounye a pou nou gen yon fòs ame ki la a, plis ke yon 1000 nèg ki kab ede, pou blan an di nèg yo pa kab nan operasyon. Blan pa gen lòd konsa pou l pran e kòm pèp nou pa kab aksepte ke blan ba yon lòd konsa. Sa fè m mal lè m wè nan radyo m wè nèg ap kòmante wi blan di, wi blan di. Men nou menm kòm pèp kisa n fè? Nou menm pèp ayisyen, nou menm swadizan k nan elit la, k jounalis, oubyen ki moun k ap pran desizyon, kisa nou di? Èske blan an gen dwa pou l di konsa? Nou bezwen lame Dayiti a pou l vini an sipò a polis nasyonal nou an. Lè polis nasyonal la fin fè travay li nan Kafoufèy, nan Matisan ou lòt kote, fòk lame ka okipe teren an. Kanpe la pou nèg yo pa retounen ankò. Kanpe la pou bay moun yo sekirite. BSAP la kòm yon lòt fòs ki kab ede nou. Nou wè kòman l ye sou fwontyè avèk moun yo. Nou kab itilize tout. Ayiti gen ase fòs. Nou pa bezwen zam. Nou pa bezwen plis zam. Manti y ap bay. Polis nasyonal la ekipe ase. Lame Dayiti ekipe ase pou nou rezoud pwoblèm sekirite a. Se volonte politik ki pa genyen. Se nèg k ap itilize ensekirite, itilize lanmò moun pou yo ret sou pouvwa, pou yo fè dezòd, pou yo ap jwi privilèj. Se yo k lage.